Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi ankò, mwen retounen pou yon lòt videyo. Videyo mwen pote pou nou jodi a, se yon savon natirèl ki trè trè bon, yon savon natirèl anti bouton ke mwen prepare avèk papay epi avèk kawòt. Pou nou fè preparasyon savon sa, men kisa ke nou ap bezwen. Kòm nou kapab ap gade nan imaj yo, nou ap bezwen yon papay ki byen mi. Epi answit, nou ap bezwen yon bèl grenn kawòt. N ap lave li byen lave, epi apre sa nou ap rape oubyen graje grenn kawòt sa. Ou kapab graje li avèk tout po, pa gen pwoblèm. Epi answit lè nou fin rape oubyen graje kawòt la, nou ap rezève li, nou ap mete li yon kote. Epi apre sa, nou pral kale papay nou an pou nou kapab itilize li tou. Youn nan rezon ki fè ke mwen rape e kawòt la, se pou m ka rann li pi fasil lè ke mwen pral blende li. An reyalite, se pa blende, m ap jis pase li nan blendè a pou m kapab rann li fè plis ji, paske mwen p ap mete dlo ladan l. M ap jis pase li nan blendè a pou li kapab fè plis ji. Kounya la, kòm nou kapab gade la, mwen koupe papay mwen an, mwen mete li nan yon asyèt. Ou kapab koupe li avèk kèlke grenn ladan l, kèlke semans ladan l, sa pa pwoblèm. Epi kounya la, sa ke mwen pral fè, mwen pral pase kawòt mwen an nan blendè jan ke mwen te anonse nou sa. Mwen ap sèlman mete li nan blendè a san ke mwen pa ajoute dlo ladan li. Epi apre mwen fin pase li nan blendè a, mwen pral koule li nan yon paswa pou mwen kapab pran ji a. Epi answit mwen pral fè menm pwosesis la pou papay la. Men papay la mwen pap bezwen koule li, m ap sèlman blende li. Kounya la mwen ap bezwen yon savon gliserin pou mwen mete ladan li. Sa ke mwen pral fè, mwen pral rache savon gliserin nan pa ti mòso, epi apre sa mwen ap mete yon dlo bouyi, mwen ap mete bòl savon an chita ladan l pou li kapab fonn. Kòm nou kapab wè la, savon an li menm li gentan fin fonn. Kounya la mwen pral retire li nan chodyè dlo bouyi a pou mwen kapab ajoute ji kawòt mwen an ladan li. M ap vide li epi m ap brase li ansanm. Kounya la mwen pral ajoute papay la ke mwen te blende a ladan li, men mwen p ap ajoute tout papay la. M ap sèlman ajoute yon ti kantite. Epi mwen pral brase yo ansanm pou mwen kapab melanje yo. Kounya la mwen ap bezwen yon ti lwil kokoye pou mwen mete ladan. Mwen ap ajoute yon kiyè lwil kokoye ladan li. Sa ke nou ap gade la, li se yon ti vitamin E. Mwen pral ajoute yon ti kapsil nan melanj mwen an. Epi kounya la mwen ap bezwen 2 ti resipyan pou mwen kapab ajoute savon an. Epi apre sa, mwen pral mete yo yon kote, mwen ap kite yo fè yon jou pou pi piti, pou li kapab retounen solid. Mwen di yon jou pou pi piti, men si ou vle ou kapab toujou kite li fè plis tan. E si ou gen gliserin likid, ou kapab toujou ajoute yon kiyè ladan li. Mwen menm mwen pa ajoute gliserin likid la paske mwen pa tèlman renmen twòp gliserin nan savon. Savon an li gentan prè, kounya la mwen retire li nan fòm lan. Si ou gen fòm ki fèt an plastik, li ap ankò pi fasil pou ou mete li ladan li. Donk mwen menm mwen pa gen fòm ki fèt an plastik, se sa mwen genyen, se sa k fè se li menm ke mwen itilize. Se toujou avèk yon plezi pou m pataje ti videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.